Aprè Jean Simon Vilbrun Guillaume Sam, ki te asasinen pa popilasyon an nan dat 28 jiyè 1915 a Pòtoprens, fwa sa a, se tou pa Jovenel Moïse ki mouri asasinen nan rezidans prive l nan Pèleren 5, komin Petyonvil, maten mèkredi 7 jiyè 2021 an. Yon nouvèl ki choke anpil moun nan sosyete sivil la. Si n vle kwè pawòl premye minis la Claude Joseph, se ta 2 etranje ki rantre vin touye prezidan an anndan lakay li. Jovenel Moïse fèt 26 jwen 1968 nan Trou du Nord, aprè li ta pral marye ansanm avèk Martine Marie Etienne Joseph nan lane 1996. Jovenel Moïse te gen 3 pitit, n ap site non yo, Jormalie Moïse, Joverlein Moïse, Jovenel Junior Moïse. Lavi ap kontinye. Jovenel Moïse rive ranpòte eleksyon yo an 2016, malgre anpil kontestasyon, nan yon kontèks ki difisil, li rive enstale 7 fevriye 2017 nan tèt peyi a. Depi lò, prezidan Jovenel Moïse twouve l nan gwo difikilte, peyi a chavire tèt anba, sosyete sivil la leve kont li, san konte manm ki nan opozisyon an ki pa t vle wè mouche a. Malgre sa, Jovenel Moïse pa t gade sou sa e l te toujou fè konnen ke l ap toujou kanpe tòf, li se dènye tranzisyon an. Zafè ti pas kout la, sa p ap fèt devan je l. Jovenel Moïse te rive nan yon nivo kote ke l gen kèk alye ki te deside bay vag avèk li e kanpe anfas li. Lè sa a, Jovenel Moïse toujou gonfle venn li e l di l prè pou l batay kont tout moun. Li te trete tèt li kòm yon zo pwason ki koke nan gòj tout moun ki panse ke y ap vin piye peyi a. An menm tan, l te fè konnen tou, moun ki panse yo ka kanpe anfas li yo, l ap ba yo ti tap sou do men yo, yon fason pou l fè yo poze. 7 fevriye 2021 ki sot pase la, gwo eskonbrit te pete byen bonè nan maten kote pouvwa a te denonse anpil moun t ap manniganse yon koudeta kont chèf deta a e anpil moun te pase anba kòd. De jou an jou, Jovenel Moïse te vin ap gen plis enmi, non sèlman nan sektè prive a, men popilasyon an tou pa t tèlman danse kole avèk Jovenel Moïse vi avèk sitiyasyon sosyo-politik yo ki te fin deteryore. Pou Jovenel Moïse, konstitisyon 1987 amande a se youn pami pwoblèm ki koz peyi a gen twoub politik sa yo. Poutèt sa, li te monte yon komisyon yon fason pou yo te òganize yon referandòm pou chanje konstitisyon sa a. E prezidan Jovenel Moïse te toujou swete pou l òganize eleksyon onèt, kredib e demokratik nan peyi a yon fason 7 fevriye 2022 k ap vini la pou l remèt peyi a nan men yon prezidan eli. Men malerezman, referandòm nan te rive ranvwaye pou kesyon kowonaviris selon sa komite a te fè konnen. N ap tou pwofite raple, Jovenel Moïse se pa sèlman li menm ki viktim de atak sa a. Madanm li Martine Moïse viktim anba men asayan yo tou. Yo ale lopital byen rapid avèk premyè dam nan pou gade kòman yo kapab sove vi li. Kòman yon atak konsa fè rive posib? Antouka, se youn nan kesyon anpil moun ap poze tèt yo. Men jiskaprezan, pèsonn pa ka bay repons sa a. Abdias Aristil, Radio Mega.